Hi guys, bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou moutre w kòman pou fè kòb avèk 3 aplikasyon diferan byen fasil e m ap moutre w prèv kote m touche sou yo deja. 3 aplikasyon. Si se premye fwa ke w tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante, kite yon like, nou pral antre nan videyo a. E nan fen an, m ap kite link aplikasyon pou w nan deskripsyon videyo a. Ann ale. Premye aplikasyon se MoneyWell. Aplikasyon sa ap peye w, li bon anpil aplikasyon, nou dwa al telechaje yo. Lè w fin telechaje yo, jwe yo pandan yon kantite de minit. Apre sa, yo ba ou pwen yo. Lè w fin fè pwen an, apre sa, w ale kote ki make pèyman, ou klike sou li. Epi w ale touche sou PayPal. Fò w gen yon kont PayPal pou w ka touche sou li oubyen tou li gen Amazon tou. Sa se premye fwa m touche sou MoneyWell. Jan w ap gade a la. Se premye fwa, dezyèm fwa m touche 2 dola konbyen. Dezyèm aplikasyon se Cash Cow. Aplikasyon sa peye w toujou, se menm bagay la yo, yo peye w pou jwe jwèt. Men yo ba w aplikasyon, yo di w al telechaje l. Pandan w telechaje l, bon kantite de pwen, w konvèti sa an lajan. W ap tcheke PayPal, mwen ou ka wè m pa gen PayPal la la paske m gentan retire plizyè fwa sou PayPal deja. Epi ou jwe game nan pandan kantite minit yo mande w la, epi yo ba w pwen an. Ou chanje l an lajan sou PayPal. Si w pa gen PayPal, se Amazon w ap ka itilize, gen Walmart tou, etc. Sa e prèv, aplikasyon an peye m, Cash Cow peye m 0,75 ewo, jan w ap gade a la, 15 fevriye, m te resevwa kòb sa. Byen fasil pou fè kòb avèk aplikasyon sa yo. M fè yon videyo pou m ka esplike nou pi byen kòman pou n fè kòb sou app yo. Al chèche l. Sa se twazyèm aplikasyon an ki se Cashi. Jan w ap gade a la, e konsa l prezante. Se menm jan avèk lòt aplikasyon m te prezante w yo. Se w ap telechaje aplikasyon yo pwopoze w la. Epi w ap jwe l pandan yon kantite minit, y ap ba ou pwen, epi w ap konvèti pwen yo ba ou yo an lajan. Se byen fasil pou fè kòb avèk aplikasyon je sa yo. Yo peye yo tou pa PayPal. Lè w fin fè kòb la, ou fin fè pwen, w ap konvèti an lajan pa PayPal. M pral montre nou prèv. Wi, sa se 0,48 ewo m te touche sou li, sou Cashi. Byen fasil. Si se premye fwa ke w tonbe chanèl, pa bliye abòne. M fè yon videyo pou m ka montre, esplike nou grenn pa grenn app yo.